Kote l fè la? Se bagay sa la, ke m tou fè mizik la pou fanm nan, paske gen de bagay w ap fè, ou pa ka fè l dwòl. Tou fè mizik la pou fanm nan la, epi sa w tande a la tou. Pa, ta, tan, ten, tan, ten, ten, oh. Ok. Yes. Ok. Ok, sa la, epi tande a la tou. M pa ka pa bon sou pase non. Ah, se tèmine. Wè. Kach. Kach, ok. Yes. Ok. Prèske bon la. Prèske bon la. Prèske bon la. Yes. Vwazin nan. Yeah. Oh, sa k gen isi a la? Koupe, koupe, ou fin two rapid. Sa w ap fè? Yes. Ok, nou tande l ankò. Vwazin nan, m adore. Vwazin nan, vwazin nan kòmanse sou bò mwen. Yes. Kèt mesye, piga, piga madanm mwen tande non. Se tout lè m t ap pale l de yon bagay la, l t ap pran pòz li la. Sipriz sa, beat sa la, m fin fè l la, epi li tande l ap tande m nan kay la. Oh, gade m pase m. Tenten. Vwazin nan. Vwazin nan. Vwazin nan. Oh! Sa k gen la? Oh, sorry. Ki mizik vwazin nan? Sorry, bèl beat wi. Sa yon bèl beat la. Bèl beat wi. Ki mizik vwazin nan? Ou pa konn tande mizik la nan radyo men oh. Ou fè kòmsi ou pa konn tande l. M konn tande l men kòman ou fè w chwazi fè l? Jis fè l, se pa anyen non. Ki pwoblèm ki gen nan sa? Dwa sa m panse a e sa. Non, pa enkyete w cheri, pa enkyete w. Fò w tande l? Fè m tande l. Yeah. Tounen kalm alèz non. Ah monchè. Fè bizou mawon, bon bagay, bon bagay. On lòt, on lòt pwen m pral swiv. E pa menm sa w konnen. Apre sa, w ap. Tande, tande kòmanse, tande. Wè? Apre vwazin. Mwen renmen madanm mwen, m apresye madanm mwen, paske dada li twò gwo. Poukisa w pa t fè l konsa? Bon, sa l ap fèt menm cheri, ou mèt ale bebe. Ou mèt ale, ou mèt ale. Ale, ale, kite m fin travay, kite m fin travay. Ok. Mwen renmen madanm mwen. Kote l fè la? Tande, tande. Baby! Ok, l antre, l antre. W ap ri an. Men madanm mwen, chak fwa avè m. Mwen renmen vwazin nan, m adore vwazin nan, vwazin nan kòmanse sou bò mwen. Kounye a, lè manzè, lè vwazin nan ban m bagay la, kounye a, m ap di vwazin nan avè m. Bon, fèmen pase. Lè vini avèk zòrèy vini. Wè, ok. Ok. Bon, se vini, nan ta e sou moun, li vini nan fè nan mizik, nan, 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 nan pwojè mwen. Ok. Baby? Wi? E vin pran laptop la mete anlè ak mwen silvouplè. Ok, pita ma fin fè mizik la. Tande pou mwen, tande? Ok, baby. Dakò, cheri. Wi. Se la bèl pou. Fè konsa pito. Baby. Kòman w chita konsa cheri? Sa w gen chouchou? Sa w gen bebe? An pa di m sa w gen non, cheri. M pa konble. Ou pa konble? Pa di m se paske m di w m pral fè kèlke jou deyò. M pa konble ditou. Ou serye? Cheri, se pa fòt mwen. Ou konnen, antre sòti m, metye m, mwen oblije satisfè w nan tout sa ke w bezwen sèvi. Men e pa sa m bezwen sèlman. Men chouchou, m konprann ou. Mwen konprann ou. E m ap pwomèt ou, m ap fè tout sa m kapab jis pou m rezoud pwoblèm ou, cheri. Yon ti tan m annik sòti an sèlman. Antre m antre m avè w ap oke ansanm avèk mwen. M pa gen afeksyon ditou non. Menm ti tan m pa, menm nan restoran ou pa ka mennen m al. Epi m te vle tounen chak jou m wè w kay m tris, menm zanmi m pa genyen. Ou wè, ou pa, ou pa, ou genlè pa swiv vwazen an, vwazen an avèk madanm li, ou pa swiv yo genlè. Men cheri, vwazen an la toutan. Vwazen an chita, m pa menm kwè vwazen an gen travay menm. Oh, tout sa ke ou gen bezwen, ou ta pral di m yon lòt bagay. Ok? Ou ta pral di m yon lòt bagay. Sa pa sifi. Lajan, manje, vire tou, sa yo pa anyen cheri, sa k lesansyèl la fò w ban m tan, fò w ban m afeksyon tou, pou m pa al fè tenten deyò a. Ok. Mwen pwomèt ou, aswè a m ap pase yon trè bèl moman ansanm avèk ou. W ap pase l aswè a men demen si Dye vle bagay yo pral menm jan. Chouchou, ou konnen m ap sòti. Tout rès semèn nan ke m ap fè la ansanm avèk ou a m ap ba w tout tan cheri. Dakò bebe? Jis pou lè m soti, ou pa chagren dakò? Ok manmi? Ey, an pasan, kisa w te fè la menm? Ah, ok. Enben, ou pa manje chouchou? Dakò bebe, ban m al lave men. Ale. Ok. Men m kouche. Ok cheri. Dakò. Di m ou gen pwoblèm. M pa konnen sa k pase. Pwoblèm genyen? Pa gen pwoblèm non menn. Pa pwoblèm non, ou konnen. Kot madanm ou menm? M pa wè l. Monchè, madanm mwen fon soti menn, l al wè yon zanmi l. Bagay sa yo. Konsa menm. Sa k regle menm? Ou konnen menn yo, nèg ap fight baz. Ou konn nèg ap fight menn. Ou konprann, so bagay yo ap bese kounya la menm. Kòman bouke a lekòl la menm? Ap frape menn. Gen anpil elèv kounya menm? Yeah. E m gon ti fanm la k ap ban m pwoblèm ki bezwen maryaj menn. E m poko gen lajan nan menm menn. So, ou konprann. Kot bon mennaj? Ey, li menm wi menn, pa gen de twa non menn. 7 ou 8 konsa. Chè, m p ap ba w manti baz. Madanm mwen yon bon fanm li ye. Men, gon yon pòsyon moun ki vin rete nan apatman sa a, papa, moun sa yo kòmanse ap deranje m nan sèten. Sa k pase? Ah, pwoblèm. Pwoblèm baz. Plede bwè pou sou tande frè. Ah, monchè, sa bon frè m. Relax. Wi, manzè pa ekzanp pwoblèm bagay sa yo. Men yo, mwen gon ti, mwen gon ti vwazin bò lakay ou a menm. Fè m pale avè l non. Ah, ou gentan gen zye sou li tou? Yo, manzè. Vwazin sa e zòn nan vin kraze? Tanzantan wè m vin bò lakay ou menm. So, ou konprann. Ah, mwen konsèy m te ka ba ou papa. Pa kouri pote kò ale konsa non pase mari l son moun ki frajil frè m. M frajil tou wi menn. Non men ou frajil pou moun paw men nèg la gen madanm li baz. Sa vre. Manchèt nan dlo pa gen mak. Tankou mwen menm vwazin nan banm anpil pwoblèm tou nan sans sa kòmsi fason l abiye lè l nan lakou a kòman l konpòte l sa vrèman deranje m men baz. Li met li twouble lapè nan pantalon w menn. Twouble lapè nan pantalon m toutan. Mwen menm li menm anvi fè m pa sou madanm mwen ankò. Tèlman l ap men se pou malè l tou. Malè l kòm mwen gon jan l ap salye m, gon jan mwen lè m salye m, l ap souri ban mwen bagay sa yo. Mwen m prè pou li pou tout bagay. M prè pou li pou tout bagay baz. Antouka men, antouka jan m di w la men fò m di w. Ti sèvis li bezwen la paske mwen mari a pa chita menm. Mari a pa chita. Mari sa sanble yon gwo nonm menn, m pa ka konprann li si menn, yon gwosè bagay nan pat nèg la menn. Nèg sa yo menn, e sa fè madanm yo ap twonpe yo menn, nèg yo pa gen klas, yo pa fre, yo pa gen anyen menn. So, si m te wè manzè la, m te tou pale avè l pandan m gen gwòg sa nan tèt mwen la. Ou gen yon gwo bagay la tou wi. Tale baz. Yo, fon poze non menn. Se kòmsi ap lage bagay la a vitès. Antouka menn, yo, si m te wè manzè la menn, pandan m chita menn, m ta pwofite pale avè l menn. Sak fè m pa renmen bwè bagay sa yo non. Sa yo gon jan yo deranje gòj mwen. Yo, ou di yon bèl bagay la wi. Lè w di konsa madanm yon nèg ap twonpe l, nèg la sanse. E tankou yon fanm, lè fanm nan fè tout efò l pou l pa twonpe mari l epi mari a menm menm ap kouche a lòt fi deyò. Sa w panse de sa? Enben se fanm lan, depi fanm lan pa bliye, fanm lan li menm se yon pye bwa li ye baz, se yon flè, depi w pa wouze l menn, l ap bay menn. Ou konprann sa nèg yo pa ka fè a mwen m ka fè l pou yo, pase m janti, m ka bay sèvis baz. Menm ou menm ki patnè m depi w mande m sèvis m ap rann ou l. E bon m di w kò baz, konsa ka sa. M jere madanm ou. Pa twò akselere non, tande. Pa twò akselere sou ou. Ann, n ap fè yon tès pou n wè. N ap fè yon tès pou n wè. Pa egzanp. Kòmsi lè m di w sa, n ap eseye kontwole pou n wè ki jan de moun manzè ye. Wè sa m di w la? Paske si w al pote boure sou li mal konsa, epi yon bagay mal pase, l tou al lage sa nan bouch mari l, ou pa konnen nou ka cho baz. Sa vle di fò n swiv bagay yo pou n wè entansyon n dabò. Fanm tèlman rizyèz baz. Bèt sa pap devwale sekrè yo non menn. Sa pral depann nan ki nivo l renmen mari l frè m. Ah menm lè l te renmen l baz. Paske m pa janm tande ap fè diskisyon non mwen. Pase fanm nan ou konn kijan fanm nan ye, fanm nan toujou make sure ke li gon moun sou ban kote mari l ap fè tenten menn epi l parèt menn. Men si manzè gen lajan menn m ta m pa konn si l gen ti kòb tou menn m tap rive sou li baz. Manmi? M pa konprann anyen. Sa fè 2 fwa kòmsi m wè vwazen an ban m yon atitid li pa t konn ban mwen. Bon, m pa konprann. L ap souri. M pa kwè sa m wè sa e sa. Se vwa, vwa, vwa. M anfòm, m ale, li konn lè m ap sòti, li toujou deyò a sou lakou a. M byen kontan pou mwen toujou. M ap swiv. Kote mesye sa dat sa? Dat la lave men sa? Demwazèl la ki vin kote m, yon ti nyès mwen. Kote li menm? M te ka wè l. Non, mèt ale baz. Ou ka montre m yon ti nyès. Ale monchè, n ap pale, n ap pale. Yo, nèg sa yo menn, tout yo fòkè menn. N ap pale. Pa gen pwoblèm. Anben ok frè m. Se l pap kite rès menm. Ale monchè. Mèt al avè l. Non, pa fè sa monchè, kite rès la. Lè w tounen, fò lè w tounen ou jwenn lòt bagay menn. Pa gen pwoblèm baz, n ap pale. Ok frè m. Taïna? Taïna? Vin pale w, vin pale w, vin pale w. Chita non. Bon Tayou, kote w prale ou abiye fre konsa hein?